Kòman w ye Djoubidou? M salye w e m di w byenvini. Welcome to the show. M salye w e nan bouch mwen. Kòman w ye? Mèsi pou salitasyon w. Hein? You're welcome, Mèsi pou salitasyon w. You're welcome. Moun yo salye w tou. Ou pa salye moun yo? Bonswa tout moun. Ok. E m ap salye Promoit ki gentan la. E nou gon pakèt blogè ki jeneralman toujou la. Baldoz, Pimp News, e Hit News TV, Greg Promo. Donk ti mesye sa yo toujou la. E Leroy Alèz ki kòm yon blogè tou, e toujou la. M salye w, kòman w ye, kòman sante w ye, sa k ap fèt? Ah, m byen, sante a byen, m ap kache, kache pou kowona. M prèske pa sòti. Plis rete nan kay. Ok. Non men resaman m wè w te fè yon ti pòs, m wè w te nan lari. Wi, bon, si m sòti tankou se pou m al manje, oubyen, pafwa m konn al, m konn pase kay matant mennaj mwen, sèl sa. Ok. M pa al okenn kote. E ou pa al nan gym tou? Non, yo fèmen. Ok, wi, yo fèmen, vrèman, vrèman. Men ou pa fè, M ap tann yo ouvè la, men yo fèmen. Ou pa fè okenn egzèsis pandan w lakay ou? Non, m konn al mache sèlman. Mache, kouri. Ok, pafè. Ok, Djobidou m kontan w la, e sa fè m plezi, e nou te planifye live sa depi tanto plizyè jou, an dizon yon semèn anviwon. Efektivman, jodi a, ou ansanm avè m, dimanch dènye, m te ansanm avèk Bèl, Bèl Dimanch, e nou te fè yon bèl entèvyou, m espere jodi a nou pral fè yon lòt bèl bagay ankò. E kiyès Djobidou ye? Pale nou un peu de ou menm, kiyès ou ye, kisa w fè? Yeah. Bon, gon pakèt moun ki konnen vrè non m se Djobidou tankou Bèl, Instagram li se Bèl, bon vrè non l se Bèl, men vrè non m pa Bèl, pa Djobidou, se Joana. Joana, ok. Yeah, Joana. Joana. M fèt Ayiti, zòn Kafou Fèy. Ok. M leve Ayiti, m vin Boston, kote m ap viv kounya, pandan lè m gen 15 an. Ok. M gen mwen 10 an isi kounya, so m gen 25 an. Ok. M ap viv nan kay a mennaj mwen. Ok. M poko fè timoun. Ok. M pa konnen, bagay sa yo, kesyon pou poze, m pa ka just fè yon lis, si m konnen m te vin yon kaye. Ok, pa gen pwoblèm. Donk, ou se vwazin e Bèl, ou se vwazin Bèl. Yeah, yeah. Bon, on parantèz sa tankou Bèl avè m, nou zanmi sou Instagram, nou tou lè de rete Boston, nou poko janm rankontre fas a fas. Really? Seryezman? Nou poko janm rankontre. Nou pale maten, midi, swa, nou video chat maten, midi, swa, but nou poko janm rankontre fas a fas. Ok, cool. Ok, ou di ou gen anviwon 10 an depi ke ou isi, w ap viv avèk mennaj ou nan kay. Donk, non, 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 m pa gen 10 an mennaj mwen. M gen 10 an Boston. Ou plase. Yes. Wi, sa yo rele plase paske ou poko marye, ou pa fiyanse, donk ou plase avèk misye nan kay. Konbyen tan nou gen ansanm, ou menm a misye? An out ap fè nou 5 an. 5 an, ok. Donk nou gen 5 an tou depi n ap viv nan kay ansanm? Non. Nou gen 3 an depi n ap viv nan kay ansanm. 3 an depi n ap viv nan kay ansanm, ok. Men sa k fè nou poko fè timoun? Paske mwen di l mwen poko prè. Ok, ou poko janm manke gwòs. Bon, ansent, men gwòs la m pi renmen l paske l fè kreyòl, ou poko janm manke gwòs menm. Non, non. Pa zavwonte ansanm a misye, pa pandan w a misye. Non, m pako janm ansent menm, ansent ditou. Ok, ou poko janm ansent menm? Non. Men ou ka fè timoun? Yeah, m ka fè, wè, bon, m pa konnen si m ka fè paske tankou, m pako janm al eseye fè epi yo di m pa ka fè. M pako janm al ka doktè tou pou m gade si m ka fè. Men m konnen m poko janm ansent. Ok, ou al ka yon jinekològ, et cetera. Ou konn al kay jinekològ? Yeah, m konn al kay jinekològ. Fò ale, oh! Fò ale, fò tcheke chak 6 mwa. Sa w konn al fè lè w rive kote l, kisa l di w? Sa w di l ou genyen? Wè, lè w rive kote l, ou fè tou lè tès, ou fè tès san, tès STD, epi yo gade matris ou, paske ou konnen m son dam nwa, e moun dam nwa, tankou fanm nwa, yo fasil gen fibwòm. So, tankou, li vrèman, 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 vrèman enpòtan lè w se yon fi, epi ou, espesyalman moun nwa yo, pou w tcheke sa. Ok, ok, ok. So, a kisa l tcheke sa? Tcheke sa. M pa tande w non. M pa tande w non. I can't hear you. M pa tande w non. Non. Pafwa, Ok, kounye a m tande w. Pafwa yo mete w kouche, ouvè pye w, mete bagay anndan bouboun. Alo? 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 Ou pa ka Alo? M santi gon pwoblèm. M tande w. Ok. Ok, talè, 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 talè. Talè. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Paske nou pral kòmanse seryezman la. Èske nou tande m? Èske nou tande m? Nou tande m oubyen, èske nou tande m? Ok, m voye l ale, m pral repran Djobido. Èske nou tande m mwen menm? Èske nou tande m? Di m, mezanmi, èske nou tande m? M pral repran l ankò. Èske nou tande m? Ok, nou tande m. Fine. Donk, Djoubidou, m pral repran ou e w ap, kòmsi, kòman m te ka di sa, w ap retire tout aplikasyon ki ouvè sou telefòn ou yo, epi aprè sa pou m repran w back. Ok? Retire tout aplikasyon ki sou telefòn ou yo. Ok, Leroy di m bon, bon bagay. E, ok, ban mwen repran l. M ap salye Isha ki anba live la. Manbo Vodoun, Vodoun, ok. E, se pa jwèt ti bebe. Ok, e Djoubidou. Yeah, ou tande m? M tande w kounya. Non, m chanje telefòn nan. Ok, pafè. M met yon lòt telefòn pou m wè si l ap pi bèl. Pi bon. Non, ou deja bèl, e pa telefòn nan ki pral fè w bèl. Pi bon. Pi bon m t ap di, pi bon m t ap di. Pafè. Wi, lè w al kay jinekològ lan, so kisa misye di w? Wè, li toujou tankou, m poko janm gen yon tès ki pa bon. E tankou e routine. E routine, ou just ale, epi ou tcheke, li tcheke san w, li paske mwen menm tankou mwen avèk mennaj mwen, nou gen 5 an ansanm. So nou pa fè relasyon avèk kapòt ankò. E pa relasyon, nou pa fè bagay kapòt ankò. Wi. Ale non. Nou pa fè bagay ak kapòt ankò. Ok, good. Li pi bon san kapòt la oubyen ak kapòt la? Kòman sa ye? Li pi bon san kapòt la. M te fè 2 zan, 2 zan avèk kapòt. Li pi bon san li. Li pi bon san li. Sèl pwoblèm se, tankou, si règ an reta, nou pè, nou tou lè de soufri ska. So, e si sa ta rive, nan, misye voye anndan, misye oubyen misye ejakile deyò, misye voye anndan oubyen deyò? Deyò. Tout. E di misye fè 3 zan l ap voye deyò? Wè, pandan 3 zan, m te eseye planin pandan 2 fwa. M pa t renmen yo. Tankou lè m nan planin, li fè l anndan. Men tankou lè m pa nan planin, li fè l deyò. Planin yo pa t al avè m. Kounye a la, m fèk rekòmanse avèk yon lòt. So kounye a, se andedan, andedan. Ok, bon, e paske w di kò w te konn sote, donk si kò w te konn sote, sa vle di te konn gen voye anndan. Non, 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 non. Lè, sa vle di, ban m di w, e pa sèl, e pa tankou, yon pakèt moun ki pa konn sa. Gon bagay ki rele pre-ejaculation. Gon ti dlo ki sòti avan e nèg la voye. Sa ka fè w ansent tou. Nèg la pa menm santi si l voye, sa, ti dlo sa ka fè w ansent tou. So, tankou, si règ ou pa vini, epi w te fè sèks san kapòt, san planin, fòk yo sote, ou soufri ska. Gon yon jou, règ mwen te fè 5 jou l pa t vini, li se mwen ki gen dyare. Ok. E si w te ansent kounye a, sa w ap fè? Si w te ansent kounye a, sa w ap fè? Non, I'm just, you know, m just kenbe l. Bon, menm si m pa prè, bagay sa tankou lè l fèt ou oblije prè. Ok. Just fè l. Ok. Ki, Men m pa pral chèche l, m pa pral chèche fè l. Ou pa pral. Ok. Kote manman w, kote papa w, frè, sè? M gen enpe frè m Ayiti, enpe, mwen, m gen 2 frè Ayiti, yon frè isi. M gen 2 sè Ayiti, 4 sè isi. Ok, Manman m Ayiti, papa m isi. Ok, good. Donk, ki bò w te lekòl? Ki sa w, pandan w lè w te Ayiti, ki bò w te lekòl? Premye lekòl m sonje, e te yon ti lekòl, premye lekòl mwen lè m te piti nèt, te rele Ka Madan Milo. M pa konnen gen moun ki konn sa. Ka Madan Milo, Kafou Fèy. Men apre sa, m te lekòl Collège Mixte La Martinière. Ok. M te lekòl. And apre sa, m te vin kite l, m al lekòl nan lòt lekòl ki rele Jérusalem. Jérusalem, ok. E lè w vin isi, ki sa w etidye, ki sa w fè kòm travay? Wè, m te vin isi, m te vin isi a 15 an, so m t al nan high school, graduate high school, m te al nan kolèj, m te pou la aprann syans, and apre sa m te pran CNA sètifika m, m travay sou li, m pa t tèlman renmen, so kounye a m travay avèk timoun ki gen pwoblèm mantal. Ok, ok, cool. E fè on ti kanpe pou moun yo ka wè, e c'est sûr ke yo gade foto deja sou IG oubyen sa m te mete an. Fè on ti kanpe pou moun yo ka byen.